Hello zanmi m yo kòman nou ye? Ou menm ki ta renmen siprime yon kont Instagram swa pou ou swa pou yon zanmi w ebyen videyo sa li menm li fèt pou ou paske m pral montre w kòman ou kapab siprime kont Instagram sa definitivman. Si w renmen ide a gade videyo a jiska lafen e ou menm ki potko abòne avèk chanèl la m konseye w fè sa klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Ou prè ebyen ann ale. Ok nou retounen nan videyo a, ou menm ki ta renmen siprime kont Instagram ou, ou prale sou aplikasyon Instagram nan. Lè w fin rive sou li, w ap klike sou ti logo pwofil ou wè anba la. Lè w fin rive nan pati sa, w ap klike sou 3 ti pwen anlè yo. Lè w fin klike sou 3 ti pwen anlè yo, w ap klike sou paramèt. Lè w fin klike sou paramèt, w ap wè yon opsyon ki make èd. Lè w fin klike sou èd, w ap klike sou paj dèd. La y ap ba ou yon lòt entèfas. Lè w fin rive nan entèfas sa, ou prale nan ba de rechèch anlè a, w ap poze pwoblèm nan. W ap ekri supprimer mon compte. Lè w fin ekri supprimer mon compte, w ap klike sou aller. Lè w fin fè rechèch la, premye rezilta yo ba ou anlè a la, w ap klike sou voir plus, epi w ap desann. Lè w fin desann, lè w fin rive nan entèfas la, w ap wè yon nimewo 1 ki make supprimer mon compte. W ap klike sou li. La, y ap tou voye w sou navigatè telefòn ou an. Lè w fin rive nan navigatè la, kounye a ou pral konekte avèk kont Instagram ou an ankò. La m ap konekte avèk pa m nan, nou kapab fè pwosesis yo an menm tan avè m. Lè m fin konekte avèk kont Instagram mwen an, m ap klike sou plus tard. Epi la, lè nou fin rive nan entèfas sa, yo poze nou kesyon poukisa nou bezwen siprime kont Instagram nou an. N ap klike sou ti flèch sa, epi y ap ba nou plizyè opsyon pou ki rezon w ta vle siprime kont Instagram ou an. Si w pa ta wè sa pou chwazi, w ap klike sou autre chose. Lè w fin klike la, epi yo mande w pou remet modpas ou a ankò pou yo kapab konfime se ou menm k ap siprime kont ou an. Lè w fin met modpas ou a, ou kapab klike anba la sou supprimer mon compte. La yo ba nou yon avètisman. La yo di m si m ta siprime kont mwen an, tout done pèsonèl mwen ap siprime, kont mwen ap siprime apati de 27 septanm 2021 an la. Si toutfwa m ta siprime kont mwen an la, epi m pa kite 27 septanm rive, epi m rekonekte avèk kont mwen an ankò, kont mwen an li menm li p ap siprime ankò apati de 27 septanm. Si toutfwa nou ta vle resiprime kont lan ankò, n a fè menm pwosesis yo pou nou arive siprime kont sa. Ok, se tout sa m te pote pou nou nan videyo a jodi a. Si videyo a li menm li te enterese w, pa bliye kite yon gwo grenn like. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a, epi aktive klòch notifikasyon an. Toujou sonje pataje videyo avèk fanmi w, zanmi w ki poko konn chanèl la. Se te zanmi pa ou Dalex Locker, a la pwochèn pou yon lòt videyo.